E byenvni sou chanèl Daddy Haiti, Iglesias se pou yon lòt fwa ankò, paske mwen te pwomèt nou m ap pote yon bèl videyo pou nou ki pi enteresan nan jou yo. Ebyen, jodi a, mwen pote videyo sa pou nou. Kisa videyo a ye? Kisa videyo a ye? Kòm nou wè l deja nan tit la, kòman ou kapab fè yon moun ki renmen w, ou dimwens yon moun ke w renmen, reve chak jou? W ap poze tèt ou kesyon, kòman m pral fè yon moun ke mwen renmen, ou dimwens yon moun ke mwen renmen, reve chak jou? Misye, se yon majisyen li ye, pou l ap vin bay bagay sa sou YouTube. Poukisa l pa t bay fanmi l oubyen zanmi li? Poukisa e nou menm l ap vin bay li? Poukisa se manti l ap vin bay sou YouTube lan la pou l te kapab gen view? Non, zanmi. Poze w. M pral moutre w kòman pou w kapab fè moun nan w reve a. Se reyèl. Se pa maji, men se moun ki gen eksperyans, se de gran mèt ki vini avèk sa pou nou, ki trè fasil e ki trè efikas. M espere ke w ap pran ti chèz ou pou w gade videyo a, paske se vrèman yon truc de dingue, de fou. W ap renmen l e lè w al fè l, l ap pote rezilta pou ou. Èske w ap swiv rès videyo a? Ebyen, bòn kontinite. Mwen pral pase menm dèyè kamera, paske kote m chita la, mwen pa kab fè l konsa. M pral oblije pase, m ap pale detan m ap fè videyo a pou nou, pou nou te kapab wè kòman mwen fè l, epi nou menm pou te kapab fè l lakay ou, menm jan an, w ap pran egzanp lan, se yon leson ke li ye, ou pral etidye leson an, m pral ba nou an, epi pou n te kapab fè l, pou te kapab fè moun ki renmen w lan oubyen moun ke w renmen an reve w chak jou. Ann. Ap gade fèy papye sa la. Se yon fèy papye konsa, li pa sipoze gen anyen. Yon fèy papye ki pa gen anyen ki ekri ladan l. Yon fèy papye ki dofis, yo rele sa. Men kisa n ap fè? Pou nou te kapab ekri sou fèy papye sa, avan nou kòmanse ekri non moun ke nou vle reve nou an, kisa n ap fè? N ap chire fèy papye a. Nou p ap chire, depi kote ki te pase nan machin yo, n ap retire tout kote ki te pase nan machin yo pou n te kapab ekri non moun sa. Tankou, lè m di nou kote ki te ekri nan machin, men. N ap kòmanse la, n ap chire l. N ap chire l konsa. N ap gade la, nou chire tout kote ki te pase nan machin yo. Wi. Fè l ap mal chire, mezanmi. Kòm nou pa vle fè l twò gwo. Depi yon kote ki te pase nan machin yo. Nou chire tout kote ki te pase nan machin yo. Pou se konsa li ye. Nou va poze m kesyon, nou va di m kòman w te, poukisa se tout kote ki pase nan machin yo, li pa natirèl ankò. Yo la nou vin fè li natirèl, paske se yon bagay natirèl n ap fè. Nou konprann sa m di nou an? Se yon bagay natirèl n ap fè. Se yon bagay natirèl. Ya. Kounye a, nou gen fèy nou an. Se sou. Nou gen fèy nou an la. Fèy la senp e klè. Nou gen fèy nou an la. Nou pral la ekri sa nou dwe ekri ladan l lan. Ebyen ok, nou pran plim nan la. Tankou pa egzanp, si ou gen yon moun ki rele Stéphanie. Si ou gen yon moun ki rele Stéphanie, e se li ou vle fè reve w chak jou, ou sipoze konn siyati moun nan. Stéphanie, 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 pa egzanp, Stéphanie Laury. Stéphanie Laury. Ou make m li ye, men li. Tankou li konsa, n ap ekri Stéphanie Laury a la. Stéphanie Laury. Nou wè Stéphanie Laury a kòman l ekri? Ebyen, kounye a non kijan, ban m yon egzanp. Se kòm chanèl mwen, m ap pran egzanp kòm tankou chanèl mwen rele Daddy Haiti Iglesias. Ebyen, n ap kwaze Daddy Haiti Iglesias lan la. Se Daddy Gade. Haiti Iglesias. Èske nou byen wè? Nou wè jan yo kwaze? Daddy Haiti Iglesias. Laurie. Bon, nou fè non yo kwaze. Ebyen, avan, kisa n ap fè avan? W ap di moun nan, w ap di l, mwen vle ke ou reve m chak swa. Sa se non moun nan, tankou ou menm ki pral fè l lakay ou, w ap ekri non konsa, non w konplè, m pa konn kòman w rele, Ti Joel, Ti Joe, m pa konnen, non fi a. Sa se yon egzanp mwen pran, sa se yon devwa m te di nou, non fi a. Men ni, lè nou fin di, lè w fin di ke mwen vle w reve m chak swa, si a pa fen sa ou sot wè nan videyo a, Eline itilize, w ap annik flite l 7 fwa, 7 fwa, nan chak pwent. Estefani, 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 Lori, Lori, mwen vle w reve m. A di menm si w wè l mouye sa pa anyen, paske depi moun nan gentan reve w, li reve w. Pase de sa k mouye, sa k gentan ekri a l ekri nèt. Nou konprann sa m di nou an? Kounya la nou pral kase l pou nou mete l anba zòrye nou, n ap dòmi. Kòman nou pral kase l? N ap kase l an triyang. Ou just mete l konsa anba tèt ou nan zòrye w. Fòk ou mete l sou zòrye a. Epi pou w te kapab fè moun nan reve w. Bravo! Bravo! Bravo a ou menm ki t ap gade videyo a, ki pran le swen pou gade videyo a, ki te kòmanse gade videyo a, ki tounen, ki rapwoche l pou te kapab konprann sa m sot fè a. Paske sa m sot fè a se yon trik ki trè. W ap di, ah, èske sa ap mache? Èske sa ap mache? Wi, l ap mache nan. De ou, sèl sa, mete konfyans. Kwè nan sa w fè a. Paske si w pa gen konfyans, anyen p ap mache. Fò w toujou gen konfyans. Menm jan w fè konfyans avèk God la, kwè nan sa w sot fè a la. Kwè nan sa m sot fè a. Lè w ap fè l, ou sipoze met konfyans ou pou l te kapab mache zanmi m. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo ki pi enteresan. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Epi kòmante, like videyo a, pataje avèk yon lòt zanmi pou l te kapab wè videyo sa.